salye Silans, mesye. M ap salye tout kòlèg senatè ki la avè nou nan opozisyon an, epi sa ki nan wout k ap vini. M salye kòlèg Beauplan ki pa la, men ki ap swiv nou tout sa k ap pase. M salye zanmi laprès yo. Mwen panse ke chak senatè ki te pase, yo tradui nan pawòl yo sitiyasyon peyi Dayiti. E mwen menm sa m pral di la, e m ta renmen tout moun konprann sa, nou pa janm envante bagay sou gouvènman egzekitif la. Se yon egzekitif, mwen te di l yon lè, sitou prezidan Jovenel, si w kenbe l nan vòlè kabrit, l al vòlè bèf. Si w kenbe l nan bèf, l al vòlè poul. E egzanp ke nou pral bay la, nou sot nan Petro Caribe, nan Agritrans, n al nan Dermalog. Nou sot nan Dermalog, n al nan Sofidel. Jodi a, ebyen, prezidan an rantre nan vòlè kòb paspò. Vòlè kòb paspò, gen yon fon ke tout paspò ayisyen aletranje, se nan anbasad Dayiti a Washington. Kòb sa a se yon kòb yo rantre pou DGI. Lè kòb sa a rantre, ou peye 100 dola pou fè paspò a. Ebyen, lè l antre, fò yo voye l nan kont DGI, e ki li menm, alò tout dyaspora yo, ou voye l nan kont DGI, e DGI li menm voye l nan trezò piblik, e se li ki rantre nan bidjè a, e apati de pwosedi bidjetè, ou dekese kòb la. Ebyen, jodi a, minis Bouchit, ki pran abitid dekese nan kòb sa a, li dekese 298 mil dola ameriken, kòb sa a, pou l voye bay prezidan Jovenel pou vwayaj li. Li pran 60 mil dola nan konsila New York, li ajoute sou kòb sa a. Sa fè 348 mil dola ameriken, plis kòb ke yo pran isi nan finans 10 milyon dola. Sa vle di kisa? Sa vle di ke prezidan an pral Nasyonzini. Li te dwe pati dimanch pou l retounen madi. Li voye vwayaj la de madi a samdi. Pou 5 jou. Kounye a, pandan 5 jou sa a, yo kenbe menm kòb la, 348 mil dola ameriken, plis 10 milyon goud ke yo pran sou bidjè a. Sa vle di, gen yon delegasyon de 28 moun. Dayè, m pa wè pou kisa yon peyi konsa, kote ke nou wè sa k pase Tigwav e nou wè kòman senatè Lwès yo, espesyalman senatè Kato, ap eseye fè tout efò pou l ede yo. Nou wè sa k ap pase nan lekòl la, kote pa gen kòb. Prezidan an, li menm, li kenbe yon vwayaj pou 348 mil dola, plis 10 milyon dola. 28 moun ki nan delegasyon yo, 4 moun pou afè etranje, 6 advance, plis 18 moun ki nan palè yo. Menm si nou ta konte pè diyèm pou yo, pou 8 jou yo ta pral fè a, li t ap koute 67 750 dola. Sa vle di ke ou pa t ap menm bezwen 100 mil dola pou òganize vwayaj sa a. E poutan, jan senatè Sorenson di, chat yo, yo pran 348 mil dola ameriken, plis 10 milyon goud, pandan ke gouvènman an pa ka ofri, ebyen, yon ti matla, yon ti sak diri a moun Tigwav ki nan pwoblèm. Jodi a, sitiyasyon sa n ap di a, prezidan an pa t menm bezwen dekese kòb sa a paske Nasyonzini, yo peye tikè pou li, yo ba l otèl, piske Ayiti fè pati de Nasyonzini, e nan konferans sa yo, yo bay lojman a prezidan yo. Donk sa vle di ke pa gen mwayen pou nou kenbe yon vòlè konsa nan tèt peyi a. Pa gen mwayen. E se poutèt sa nou di ke nou menm, se mobilizasyon an k ap kontinye. Nou di ke egzekitif sa a, nou wè se yon egzekitif fritay ki gen nan tèt li yon prezidan vòlè. Poukisa nou di fritay? Se bannann, lapen, kabrit. Sa vle di ke prezidan an, nou pa ka fè anyen avè l. Mobilizasyon an, li pral kontinye. E nou di ke chak depatman la, ke senatè ladan l ap pran responsablite l. Mwen menm mwen di Gonayiv, Senmak lòk. E tout senatè yo, nou pral travay. Lwès la nou pa bezwen pale. Nou wè senatè Kato bò kote nou an, nou wè tout lòt senatè bò kote nou. Donk sa vle di ke pa gen mwayen lè yon pèp rive nan sitiyasyon sa, kote ke vòlè agoch, vòlè adwat, vòlè nan mitan, se mobilizasyon rèd jiskaske nou arive debarase peyi a de moun sa yo. E n ap di ke nan dènye manifestasyon ki te genyen an, lapolis te pran dispozisyon pou l kraze manifestasyon. Paske, si m ap soti anwo Dèlma, pou m desann al nan Kafou Ayomi, poukisa lapolis bloke m nan 32? Se yon fason pou te fè nou pè. Senatè yo pa pè. Nou franchi lapolis. Nou franchi Kafou Ayomi. Nou rive devan palè. Devan palè, se nèg lame yo ki kanpe, yo rale M1 yo, yo tire. M ap di nèg lame yo, nou te wè y ap tire M1 nan, y ap tou tranble. Piga yo panse ke yo ka vini la a pou y ap vin pran lòd Jovenel avèk sak sou do yo pou ke se sa yo vin fè. Mwen kwè ke n ap di yo, lè yon pèp kanpe, pa gen okenn fòs ki ka anpeche l reklame dwa l. Mobilizasyon pi rèd, paske pa gen okenn peyi ki t ap aksepte ke nan tèt yo gen moun ki dwe al devan lajistis, gen moun ki kontinye ap vòlè. Ou kenbe agoch, y al adwat. Ou kenbe adwat, y al nan mitan. Anfendkont, ou pa konnen kote w ap ye, men sa nou konstate, se ke popilasyon sa a, li pa genyen sa m te ka di menm minimòm lan. Ou tande lekòl ap ouvè, fatra devan lekòl. Dlo pase Tigwav, ou pa ka jwenn yon matla. Pwofesè pa ka touche, jij pa ka touche, e pa gen anyen ki mache nan peyi a. Donk kòb la, se vòlè yo vle vòlè l. Nou menm, nou di non. Abraham di, se sa.